Bonjou, non pa m se Dalès Seneksan, n ap travay pou Radyo Tele Se Plis an Repiblik Dominikèn. Jodi a se 5 novanm, se eleksyon nan peyi Lèzetazini. Donk, gen anpil update. Jounen jodi a se dènye kout kle a. Donk, an nou di pita demen si Dye ve, Etazini pral konnen kiyès k ap gouvène l pandan 4 ane ki pral vini la yo. Donk, daprè sa ki rive jwenn nou, nan vòt ki deja fèt deja yo, an nou di depi dimanch, moun yo kòmanse vote, yo pa tann se dènye jou an, ki se jodi an pou y al vote. Donk, gen anpil vòt ki deja fèt. Alò, jodi a, se dènye kout kle an pou moun yo menm yo sòti an mas, men majorite elektè yo deja fè sa. Vis prezidant lan, ki se kandida pou pati demokrat lan, li menm li deja fè sa. Alòske mobilizasyon elektoral la deja masif nan peyi Etazini, ak yon vòt konsidere kòm enpòtan ant Kamala Harris ak Donald Trump, Ameriken an pa tann se jou vòt la menm pou yo sòti al vote. Ebyen, yo deja al fè sa deja. Plis pase 74 milyon moun yo menm yo deja sòti al vote, swa an pèsòn oubyen pa lapòs. Donk gen plizyè fason yo mete an plas pou ke moun yo menm yo kapab sòti al vote. Deja genyen, jan m di l deja, 74 milyon moun ki yo menm ki al vote. Ebyen, sa ki reprezante prèske 47 pousan nan vòt eleksyon yo, sitou nan eleksyon ki te pase nan ane 2020 an. Donk, gentan gen kantite sa a ki li menm, pousantaj sa a, alò, ki al vote. Donk, nan eta kle tankou Arizona ak North Carolina, prèske mwatye moun ki kalifye pou sa yo, yo deja fè sa. Donk, se pou n di ke jodi an, ti sa k rete a, li trè minim. Donk, dans le demain, si Dieu veut, w ap gentan konnen egzakteman kiyès k ap gen kontwòl peyi Lèzetazini disi 4 ane ki pral genyen pou vin la yo. Donk, jan n te di l talè a, eleksyon nan peyi Etazini, moun yo pa tann se dènye jou eleksyon an, alò dènye jou eleksyon an, vwala, pou y al vote. Men sinon, yo eseye fè l depi avan, paske yo mete, pratikman, yo mete kondisyon pou sa. Donk, se pa menm jan petèt a peyi nou, se toutotan jou vòt la pa rive, ou wè moun pa ka al vote, ebyen, gen plizyè posiblite ki genyen, ebyen, pou moun yo kapab al vote. Se swa yo fè l an liy, oubyen yo fè l pa lapòs, jan nou t ap li l talè a nan nòt ki te sòti deja. Donk, jodi an, se eleksyon, donk, nan peyi Etazini, tout moun ki potko vote ap degaje pou y al vote. Nan yon entèvyou m t ap swiv sou VOA Kreyòl, m wè gen anpil Ayisyen ki yo menm ki t ap voye mesaj di ke fòk moun yo sòti al vote moun ki nan avantaj yo oubyen moun yo estime ke k ap pote yon pi bon rezilta pou yo. Donk, gen anpil moun ki di ke yo menm yo pa gen lòt chwa, enben, se vis prezidant la yo pral vote. Konsa tou, genyen ki di, enben, wè pa wè, se Donald Trump ki menm k ap genyen pou l repran pouvwa ankò. Donk, nou pa konnen egzakteman kisa bagay la ye, men apati de demen, si Dye ve, w ap gentan konnen nouvo prezidan peyi Lèzetazini k ap genyen pou gouvène pandan 4 ane ki pral vin la yo. Donk, n ap rete konekte, nou la pou nou kapab toujou enfòme w, n ap eseye chèche bon jan enfòmasyon. M panse pita nan aswè n ap genyen pou nou ba ou yon lòt update, men fòk nou di ke gen deja 74, ebyen, milyon moun ki yo menm ki deja vote, donk ki bay yon total de 47 pousan nan vòt yo. Donk, n ap rete konekte, n ap toujou chèche bon jan update pou ou, pou nou kapab pote bon jan enfòmasyon pou ou. Donk, aswè a, a minwi, m panse w ap gentan gon ide. Aprè jounen vòt sa a, w ap gentan konnen egzakteman kiyès ki pral prezidan nan peyi Lèzetazini. Donk, men sa k enpòtan, ap gen youn kanmenm k ap rive prezidan peyi Lèzetazini. Donk, pa mande m kiyès, mwen menm jiskaprezan m pa konnen, ou menm tou ou pa konnen, men aprè vòt yo, w ap kapab konnen egzakteman kiyès ki pral genyen pou gouvène peyi Lèzetazini pandan 4 ane ki pral vin la yo. rete konekte nou, n ap chèche bon jan enfòmasyon pou ou, n ap chèche bon jan update pou ou diran jounen eleksyon sa a, epi n ap vini avè l pou ou nan bon ti mamit. Apremidi a, n ap gen pou n ba ou yon lòt update ankò. Donk, apati de update sa a, w ap konnen kiyès k ap genyen pou prezidan peyi Lèzetazini. Non pa m se Dalès Selixan, n ap travay pou Radio Télé C Plus. Rete konekte tout paj nou yo sou tout platfòm nou yo, Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, san konte lòt platfòm nou genyen sou tout rezo sosyo yo an jeneral. N ap vini pita pou nou kapab pote pou ou yon lòt update. Babay tout moun.